Nou ansanm avèk delege depatmantal Nò la, kisa egzakteman jou sa vle di pou ou menm delege? Bon, ou konnen 18 novanm se yon dat enpòtan ki make tout Ayisyen, tout Ayisyèn. Se yon dat fatidik a lendepandans. Sa vle di nou pa ka kite l pase inapèsi. Jodi a prezans nou kòm delege depatmantal nan tout aktivite sila yo, se pou di pli ke jamè nou Ayisyen, Nou otorite dan le Nò, nou vle rekonstri Leta a pati di Nò. Nou vle voye yon sinyal trè klè pou n di le Nò p ap peri, le Nò p ap transfòme an Pòtoprens, an Lwès. Nou sòm detèmine pli ke jamè pou ke nou kenbe stabilite sa, nou kenbe sekirite sa. E nou pral met tèt nou ansanm kòm otorite a pati de madi pou nou revize estrateji nou e pou pèmèt aske nou bay prezans e di a la popilasyon yo mèt gade sanfwa yo, yo mèt gade kalm yo, paske n ap kenbe lapè a, n ap kenbe stabilite a, n ap kenbe sekirite a nan depatman Nò. Ok, gen plizyè enfòmasyon ki fè soti ke gen kay kote ke bandi yo menm yo loje. Èske gen verifikasyon ki fèt Nou kòmanse yè, nou kòmanse idantifye otèl yo. N ap kontinye pa rapò a diferant enfòmasyon k ap rive jwenn nou. Ok dakò, men ki garanti ke popilasyon genyen tchekòp yo kòman sa ap ye? Rete kalm, kwè nan nou paske se nou k fè lapè a, se nou k fè stabilite a, se nou k chèf depatman an. Nou mande pou yo fè otorite yo konfyans paske kèlkeswa lè komisè di gouvèneman, keseswa le direktè de la polis, La mairie du Cap-Haïtien, les vice-délégués, tous sont convoqués pour mardi à 11 è a la délégation pou nou gade estrateji yo ansanm. Dakò, mèsi. Se mwen menm pou ki remèsye w.